paske nou vini e nan kad prezantasyon yon nouvo coach e ki gen pou ranfòse staff teknik lan nan le but e de prepare e an grand pompe CFU ke nou konnen ke l'AS Capoise gen enterè pou e patisipe ladan nan mwa jiyè, se fen jiyè, se du 26 au 3 août 2025. Se ke komite egzekitif ASC a te jije bon e nesesè pou ke li te gon coach eksperimante sitou. Bon, se jisteman yon etranje pou te kapab akonpanye staff sa ki la a, pou wè kijan ke l'ASC kapab e donk reprezante dinyeman, ebyen, la ville du Cap, pou nou pa di Ayiti tout antye. Mwen remèsye ankò tout zanmi de la presse ki fè deplasman pou vin kouvri e konferans de près sila a. Ankò yon fwa mèsi. E grann fanmi ASC a pa gen mo pou ke yo kapab remèsye nou. E rapidman ke m ap pase mo prezidan Eddy e ki sou tab lan, ki li menm osi rapidman pral fè yon brèf prezantasyon epi pral e prezante nou coach la. Mèsi. Mèsi a tout moun ki te fè deplasman. Mèsi a laprès pale, ekri, televize. Mèsi a medya an liy yo. Mèsi a tout fanmi ASC ki fè deplasman pou yo ka vin asiste nou nan gran demach sa a. Kontrèman a tout sa tout moun panse, ASC pa chanje coach. Nou pa fè yon chanbaneman. Nou pa fè yon sibstitisyon. Nou annik ranfòse, ranfòse, e sa m ta di staff lan. Li pa etranj pou okenn moun ke te gen ti pwoblèm nan ekip lan. Men, nou pa ka krache tou sou efò coach ki te la yo fè. E sa fè, avan menm m kontinye, m ap pran tan pou m felisite yo, felisite coach yo, malgre anpil moun te panse negatif de yo ke yo pa t ka fè yon pa, men kanmenm ki te mennen ekip la nan final. E m rete kwè bilan nèg yo, yo pozitif. Nou pral gade sou bilan pozitif lan pou nou di pou nou pa ranfòse yo, dayè se Konkakaf ke n ap pral jwe, nou bezwen dèzòm eksperimante. Se youn nan rezon ki fè nou te oblije ale ayè. Ale ayè menm, se pa konsa nou te vle nou te fè l. Aprè menm demach nou fè, nou tcheke plizyè coach nan peyi an, yo pa disponib. Nou te vin gen sèl moun ki te rete pou nou te ka tcheke ankò, li te rete coach Maxime. Pa gen moun ki inyore, pa gen moun ki pa konn valè coach Maxime, konpetans li. Men, nou konsidere ki toujou pa disponib, paske nou sonje lè nou t ap nan Konkakaf, li te ansanm avè nou, men li pa t ka vwayaje. Fè nou te twouve se yon obligasyon pou nou te gen yon coach, yon nèg, yon moun eksperimante. E sa k fè nou te fè apèl a coach Charles Carlos, ki li menm se yon Ajanten natiralize ameriken, ki te vini, ki vin pote nou lamen fòt pou nou jwe, pou nou jwe tounwa a lechèl entènasyonal la. Nou pa gen mo pou nou di, sof ke n al fè yon prezantasyon tou brèf pou nou remèt ekip nan, pou nou remèt staff nan bay coach Carlos. Youn nan rezon m ap mande nou yon minit pou m ka fè yon ti adrese avè l. Mesye Carlos? Wi, mesye. Thanks for being with us. Oh, mèsi and appreciate it. Okay. You are in your Mèsi, mèsi, and for welcoming me here. I really love Haitian people since I played in 1984 for Aigle Noir. Wait for, I'm gonna to give you speech. Wait for some, wait for 1 minute. Before talking, I'm gonna to call in the Spanish interpreter for you. But before everything, I want to say to you now, you are the head coach for the ASC team. In the name of every team, every members of the ASC team, you are the head of the head coach of the ASC team. The pleasure is mine to introduce you by the general public and the various journalists who present there. Before doing this, we're going to call a member of the team to translate for you in Spanish Creole. Thank you. Léger? Se yon plezi pou nou ka prezante w coach lan ki gen pou l pale, e jounalis yo gen pou pale avè l tou, li ka gratye tou. You can talk that. Oh. English or Español. Spanish? Muchas gracias por el recibimiento. Yo ya lo dije antes con el vicepresidente que desde que jugué para Aigle Noir en 1984 en Estados Unidos, me encantó. Ok, coach la di nou se yon plezi pou li pou l la jodi a avèk nou. E nan ti brèf istwa li kòmanse vle ban nou la, l ap raple nou ke l te jwe Ozetazini an 1984 avèk gwoup Aigle Noir. Me encantaron los haitianos. Li di l renmen Ayisyen. El equipo y la gente, muy fanática del fútbol. Li renmen Ayisyen, li konnen Ayisyen, li se gwo fanatik foutbòl. Y esto no es política, es mis sentimientos. Li di sa se pa politik, se santiman l. Quiero venir a hacer lo mejor de mí. Li di li vini la, li ta renmen bay meyè de li menm. Para este equipo, este club. Pou ekip la, pou klèb la. Y poder traernos, Dios lo permita, la Copa de Community Shield. Li di si Bondye bay posiblite a menm, se vin avèk koup la. Otra de las cosas que me gusta es el profesionalismo. Lòt bagay ke li renmen, se pwofesyonalis la. Pero otro tipo de profesionalismo al que ustedes manejan, con respeto, digo. Li ta renmen ke sa n ap fè a, se nan pwofesyonalis la, se respè. Se respekte, respè travay yon moun kapab fè. Yo soy abierto al diálogo Li louvri, li kapab dyaloge. Para informarles de todo lo que ustedes quieran saber. L ap enfòme nou de tout sa ke nou ta renmen konnen. Para que ustedes después les informen a los fanáticos. Nou menm, an retou, nou kapab byen enfòme fanatik yo. Y que no haya malos entendidos y culpen a la comisión directiva o a mi persona como entrenador. Lè sa a, sa kapab evite ke gen malantandi ant diferan pati, espesyalman li menm. Oh, merci. Pero si hay algo que yo pueda colaborarles, estoy a su disposición. Ok, li menm li la, l ap tann nou, li a dispozisyon nou, li se yon moun ki prè pou kolabore. Ok? Mèsi. Kesyon? N ap pran yon premyè kesyon. N ap pran sèlman twa kesyon. Wi, ok. E kisa fanatik yo ka espere de coach la e kisa tou li pote pou AEC nan moman sa? Están diciendo qué está esperando los fanáticos con apoyo de su trabajo. ¿Qué está esperando los fanáticos? Bueno, hoy tengo que hacer una evaluación. Tengo que hacer Entero, la esperanza que con tu trabajo, si el fanático puede esperar una evaluación de esperanza que tiene el fanático. Si no, ¿para qué vengo? Entonces, se pou sa ke l vini. Ok. Se pou sa ke l vini, fò travay. Pero no depende de una persona, depende de todos. Li di travay sa, sa se pa, li pa depann de yon moun, se li depann de nou tout pou fè travay la. Di coach la, mande coach la pou nou, alò nan karyè li, ki klèb li te antrene deja oubyen si li te antrene seleksyon, eksperyans li atravè foutbòl la. Bon, nòmalman, ou reponn li pou li, ou ka tou reponn li pou li, paske sa pral disponib sou gwoup ASC, sou sit ASC. Diferan ekip ke coach la pase. Estaba haciendo una pregunta sobre tu experiencia, de qué tipo de equipo ya tú te has manejado, eso. Gracias. Me gusta su pregunta, ¿eh? Ya, di l renmen kesyon an. Soy entrenador desde el año 95. Li antrenè depi ane 85. He dirigido En Argentina he dirigido en El Salvador, Estados Unidos, Guatemala, fui a Inglaterra. Sorry. Ok, li di, nou kwè sa fasil pou nou konprann. Li di li dirije plizyè peyi deja, Ajantin, Gwatemala, Etazini, e answit li ale an Almay e an Angletè. El Salvador. El Salvador. En Estados Unidos fui cinco veces, 5 años consecutivos campeón. Ozetazini, li di li t ap dirije yon ekip, li chanpyon 5 fwa konsekitif avè l. Fui a Inglaterra con un seleccionado sub-20 de Estados Unidos. L al an Angletè avèk seleksyon U20 Etazini an Angletè. Salimos quinto entre 24 países. Yo soti senkyèm nan tout peyi k t ap patisipe nan chanpyona. Dirigí en Alemania a Auerbach, Main, Alemania. An Almay, li dirije yon ekip Paul Bach an Almay. Donde en la mayoría de los equipos donde voy salgo campeón o subcampeón. Pou majorite ekip jeneralman l antrene, se yo soti chanpyon oubyen vis chanpyon. Yo les puedo pasar mi currículum, mi resumen, ¿no? Ya. Li di li kapab ban nou kourikoulòm li, lè sa a n a kab gade. Lo que les voy a pedir es que informen bien para que después la afición no me critique sin información. Li di se pou sa l ap mete disponib menm pou anpeche gen dezenfòmasyon, sa vle di nou difoze yo, pa gen pwoblèm, lè sa a nou menm n ap kab byen enfòme moun yo. Ah, por ejemplo, si ¿por qué no jugó tal o cual jugador? Pa egzanp, nou ka mande poukisa nou pa jwe tèl oubyen tèl jwè, pa egzanp. Entonces yo me tienen que preguntar para yo informarles. Lè konsa ou poze kesyon, epi li menm l ap enfòme w, lè sa ou pa gen pwoblèm. Para que después no digan, lo hubiese puesto a él y no al otro. Pero Lè sa ou pa di poukisa se sila w te mete, ou pa mete lòt la. Pero hay veces que el jugador se enferma de un día para otro. Li di w sa ka rive, pa egzanp, yon jwè malad, epi yo oblije mete yon lòt. O se lesiona. Oubyen ka blese. En el hotel o en cualquier lado. Esto ha pasado. Sa kapab pase nenpòt ki kote. Entonces, cuando me preguntan, les informo, pero que no larguen Li di lè konsa, nou mande l, li l ap di nou, men pa lage enfòmasyon yo konsa konsa. Se poze kesyon, li menm l ap reponn nou. Wi. E mwen se Jesner Pétion, reprezantan fanatik GP Media. Alò, kesyon pa m nan se konsènan relasyon li menm avèk staff ki deja disponib nan ekip AS la, piske nou konnen anpil coach toujou gen staff yo ki toujou pase. Kòman li panse li pral jere staff li deja la? Bon, m panse ke sa, prezidan Eddy pale sou li deja. Ok, sa vle di bon entegrasyon yo pral fèt, mwen pral antre an pou pale, tou sa, pou nou pral fè sa. Non, li menm pèsonèlman. E li menm, li menm, li menm, li menm, li deja volontè. Paske li menm, nan premye tan, li ta pral vini ak yon moun ki segonde l. Difikilte li pa ka vin avè l. Apre sa, nou te menm, nou te di non. Nou menm, nou gen yon staff la deja. Nou pa gen entansyon pou yo ale, nou gen, nou bezwen nèg sa yo se pou yo aprann. Nou bezwen yon moun, dayè misye se yon pwofesè li ye. Yon pwofesè, nou bezwen nèg ki la yo, ap la pou aprann yon bagay. Epi nou menm, nou prè pou staff ki la yo, chak lè gen fòmasyon pou nou voye yo nan fòmasyon, pou ASC gen pwòp pitit pa l ki ap kotche l, pou nou pa oblije al pran etranje tanzantan. Sa vle di nèg sa yo gentan prè, depi gen fòmasyon n ap voye yo, e misye se yon pwofesè, li menm ki prè pou l ka ede yo avanse. Li prè pou l kolabore, pa panse ke li vini tankou yon mèt, men l ap kolabore ak moun yo e l ap enfòme yo pou yo. Coach. Wi, wi, majorite ke l ap di nou, se de bagay ki deja diskite avèk coach la deja. Sa vle di ke sa ou menm, jounalis Pétion, ke kesyon ke ou poze a, menm avan ke coach la vini, tout sa yo te gentan diskite pandan se tan ke l konnen gon gwoup moun ki te la deja, li ap tou senpleman akonpanye moun sa yo. Se sa ke m t ap pote kòm presizyon. Li fè di m sa ankò. Li di konsa, li pa sèlman yon coach, li menm se yon pwofesè. Sa vle di, vini, li ka anseye, pa mesye ki la okipe pou nou, depi mesye vle aprann, li prè pou kolabore. Kesyon pa m nan. Pou konbyen tan coach a siyen avèk ASC epi èske ofisyèlman coach Lorquet pa coach prensipal ankò? Ban m reponn kesyon sa a. Se sa ki fè ke ou wè coach Lorquet sou tab la. Coach la vini, li jisteman vin kwafe staff teknik la. Sa vle di ke se pa paske coach Lorquet li menm li pa la ankò. Vin ranfòse, ranfòse. Coach prensipal, coach prensipal. Li menm ki vin coach prensipal kounye a la. Men, wi, mesye Carlos. Menm sa w di sa nan entwodiksyon an, misye se menm ki coach prensipal ekip la, li kwafe tout, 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 tout mesye. Ki kwafe staff la. Se yon sòt de ranfòseman ke li ye. E tou, pou kesyon de kontra, kontra a, li sèlman aksantye sou yon dire pou CFE an. An ka de kalifikasyon pou kesyon de Konkakaf lan, ap gen yon lòt kontra, men kontra sa a, li strikteman akse sou CFE. Pa bliye, gen nivo pou genyen pou ka antrene nan Konkakaf, pou ka coach nan Konkakaf. Si w pa gen nivo sa w pa ka ale, sa vle di ASC pa ka fè fòfè pou nou coach. Ok. Mèsi. Mèsi. Pa gen kesyon ankò? Pa bon.